Li di nou pa bezwen vin rich. Li dwe fou. Sa pral rèd nèt pou moun k ap ri kounye a, paske nou pral nan lapenn e nan rèl. Atansyon lè moun ap di bon bagay de nou, paske se konsa zansèt yo te konn di bagay pou fo pwofèt yo. Men m ap di nou, sa k ap koute m, renmen lènmi nou. Fè byen pou moun ki rayi nou. Beni moun ki modi nou. Priye pou moun k ap maltrete nou. Si yon moun ban nou yon kou sou yon bò figi, vire lòt bò a ba li tou. Si yon moun pran palto nou, kite l pran chemiz la tou. Moun ki mande nou, ba li kichòy. Si yon moun pran sa k pou ou, kite li pou li. Fè pou lòt moun sa ou ta renmen yo fè pou ou. Si nou renmen sèlman moun ki renmen nou, ki benediksyon k gen nan sa? Mechan yo tou, yo fè menm bagay la. Si nou fè byen sèlman ak moun ki fè nou byen, ki benediksyon k gen nan sa? Mechan yo tou fè sa. Kòman l fè touche yon moun konsa? Kòman l fè ap pale ak li? Ala wont! Non. Renmen ènmi nou yo. Fè yo dibyen. Prete yo san nou pa gen espwa ke yo va renmèt nou. Konsa nou va resevwa gran rekonpans. Se lè sa a nou va pitit Bondye. Paske Bondye li menm, li bon anvè tout moun. Gen kè sansib, menm jan Bondye gen kè sansib. Sove n, Jezi! Pa jije, konsa yo p ap jije nou. Pa kondane, konsa yo p ap kondane nou. Padone, konsa yo va padone nou. Montre nou chemen an non, Mèt. Bay, y ap bay nou tou. Mezi nou bay, se mezi nou va resevwa. Èske yon avèg ka kondui yon lòt avèg? Si sa fèt, yo tou de va tonbe nan menm twou. Poukisa w wè ti pay ki nan je frè w e ou pa ka wè gwo bout bwa ki nan je pa w la? Kondui nou non, Mèt. Nou bezwen w kounye a, Mèt. Byennere manman w ki te pote w nan vant e ki ba w tete. Byennere moun ki koute pawòl Bondye a e ki obeyi l. M ta renmen konnen nonm sa a. Èske w kwè se li menm ki Mesi a?